Yes, donk Dimitri Vorbe, kòman w ye frè m? Nou la frè m, n ap kenbe, n ap fè yon ti mache, n ap kenbe sante nou, nou la, nou pa mal. E ou menm frè m? Monchè, nou anfòm gras a Dye. E jan m toujou di l sou Twitter, e depi yon moun an vi nan moman sa la, se yon gras, se pa paske nou fè plis pridans, men se yon gras, e se yon gras nou Bondye fè nou avèk zanj ke nou pa wè yo. Donk nou di Bondye mèsi, menm si pa gen aktivite vrèman jan n ta kapab vle l, men nou anfòm. Donk Dimitri Vorbe, se yon plezi pou nou genyen w nan Eksperyans mwen, e se yon plezi tou pou nou genyen w kòm twazyèm envite. Premyèman, nou te genyen Tony Mix ki te fè yon bèl show avèk nou, ke w te ap gade tou. Dezyèmman, jedi pase m fè yon show avèk Mazora e nan Eksperyans mwen, epi aswè a nou genyen w Dimitri Vorbe nan Eksperyans mwen. Donk, jis pou m di w ke plan pwen ke nou pral devlope nan show a, an premyèman, n ap pale de istorisite, n ap pale de anchènman de karyè, n ap pale de difikilte ke w rankontre, jesyon de famiy ou ensi ke karyè ou. Senkyèmman, n ap pale de jesyon de staff, byen ke ou pa yon atis, men kanmenm te gon staff nan karyè ke w t ap antreprann. Epi n ap pale de kolaborasyon, sa yo plis fè pou atis, men nou kapab pale de yo. E konfli ke w rankontre nan domèn nan, jesyon denigrasyon des réseaux, sur les réseaux sociaux, donk kòman w jere sa. Epi nou kapab touche kote finansye, epi souvni e yon konsèy pou jèn. Donk, se pwen sa yo nou pral devlope, Dimitri. Donk, se yon plezi pou nou genyen w. Kòman ou ye? Istorisite, kòman ou kapab fè yon ti pale nou de istorisite w, Dimitri Vorbe? Bon, mèsi, se yon plezi pou m avè w. Jan m di w, jan yo konnen m san filtè, donk m ap di tout sa m konnen, tout sa m ka di yo. E pa gen anyen k ap anpeche m di yo. M ap fè yon ti mache, donk se nan anbyans sa ke n ap pale avè nou, pou n ka konprann tou. Toutafè. E se konsa m pi alèz. Dimitri Vorbe, kiyès ki Dimitri Vorbe? Bon, dabò m vle di ke la fanmi Vorbe se yon fanmi ki ann Ayiti depi plis ke 200 zan. Gen de moun ki ka di aryè granpè m te sot nan tèl kote, tèl kote, m pa menm konnen. Yes. Paske sa fè tèlman lontan, pou mwen menm se Ayisyen nou ye. Donk, nou gen plis ke 6 Vorbe ki jwe nan seleksyon foutbòl ann Ayiti. Granmè m te genyen 12 pitit, gason a fi, avèk yon sèl mari a. Granpè m pa t gen lòt madanm non plis tou. Donk, fè 12 pitit an 16 an. E se nan mitan moun sa yo ke mwen grandi, ki fè m moun ke m ye jounen jodi a. M grandi Dimitri, yo di m son ap repete, ban m repran ankò byen rapid. Avèk Dimitri ankò. Yes, Dimitri, eseye pale la. Yo fè kite peyi a la. Papa Bondye o. Sen Nikola we. On sèl pitit gason la ye. Epi, e sa. Yes. Donk, bon, jan m di w, sa k pi enpòtan pou mwen, se fanmi m, se kote m sòti. Nou se yon gwo tribi. Nou viv tankou de lyon. Sa vle di, gen anpil nan yo ou gen dwa pa rekonèt, ou pa konnen. Men depi gen youn ki gen pwoblèm, tout moun kouri monte bato. Paske nou, lavi se bagay ki pi enpòtan. Sa vle di gen anpil moun ki konprann paske w se Vòb, sa vle di ou nan kouran, paske w se Vòb ou nan wout. Men gen anpil Vòb ki nan lòt biznis. Ou gen Charles Vòb nan fakilte dè dwa depi trè lontan. Charles Vòb pa gen anyen pou wè ni a kouran, ni a wout. Ou genyen ti frè m Pacha. Ti frè m Pacha ki nan blendaj, ki nan Fanmi Lavalas, ki pa gen anyen pou wè avèk jenè ni anyen. Donk, Ayisyen fò yo konprann ke yon fanmi pa vle di ke tout moun dakò sou tout bagay e ke tout moun nan menm biznis. Donk, mwen menm, mwen grandi Tomasen, avèk Riyèl Wa tou. Mwen grandi nan lakou Riyèl Wa granmè mwen. Se la mwen leve, nan teke mab nan lari a tankou tout timoun, al sou Channmas, monte bourèt. Donk, Dimitri fèt ann Ayiti. Donk, Dimitri fèt ann Ayiti. Oh, byen si, Dimitri fèt ann Ayiti, papa m fèt ann Ayiti, granpè m fèt ann Ayiti, aryè granpè m fèt ann Ayiti. Ok, good. Ann kontinye. Donk, mwen, jan m di w, m jwe foutbòl pou Vyolèt. M fè tout klas mwen Sen Lwi de Gonzag, depi douzyèm jiska lafilo. E m pa janm chanje lekòl. Aprè sa, mwen vwayaje, m al nan inivèsite Miami, m al FIU, m gradye kontabilite. Good. Anvan ke mwen retounen nan peyi m. Mwen retounen nan peyi m al travay avèk papa m, a manman m ki te gen yon ti patisri. E nan vin met lòd nan patisri a, papa m pa t dakò a jan m vle met lòd la, m vin a konpitè, m vin avèk yon seri de bagay, misye di se dezòd m ap vin met la fè l. Ke li pa fin konprann jan m vle manage la, misye pa dakò. Donk, papa m avè m nou fè kont, epi mwen gen yon tonton m ki di m, monchè, vin jwenn mwen, ou sanble m, ou se yon antreprenè, vin jwenn mwen. Epi m al jwenn tonton m, Jean Marie Vob, ki se tankou dezyèm papa m, e ki ouvri pòt pou mwen, epi lè m rive, misye di m, monchè, ou gen anpil ide, ann met ide ansanm. Donk, pou dire ke mwen kòmanse a zewo, tankou tout Ayisyen ke w konnen. M kòmanse, lè m tounen, m pa t gen yon kont an bank. M marye, madanm mwen ansent, m pa t gen yon kont an bank. M t ap viv avèk kèk mwa ke yo ban mwen. M pa fèt nan yon fanmi ki te chaje ak kòb jan moun panse. M pa t rich, m pa t pòv tou, m pa t nan mizè. M te gen yon bèl kay, m te gen yon kote nou viv. Papa m te enb, men li te gen yon ti biznis k ap degaje l. Mentnan, poukisa mwen vle detaye sa yo, se pou moun konprann ke ann Ayiti, enjistis ki genyen an, se sitou pa rapò a opòtinite yon gwoup moun genyen e yon lòt gwoup moun p ap janm jwenn. Sa vle di mwen kòmanse a zewo, kòmanse a, li pa ke mwen menm. E li menm, ou tande m? M tande w wi. Ou tande m, Eddy? Yes, yes, yes. M te gen yon apèl ki monte, m gentan reponn. Pa gen pwoblèm. E nou fon ti pèdi Dimitri la. Alò ke mwen menm mwen ka gen chans pou m jwenn li pa rapò a non fanmi m, pa rapò a kote m sòti, mwen jwenn de pòt ki ouvri pou mwen. Donk, majorite moun, yo di live la ap kole. Èske nou bon kounye a? Ou kòrèk la kounye a, ou kòrèk la. Wi, donk m t ap eksplike ke mwen kòmanse a zewo nan vi mwen e mwen jwenn anpil opòtinite, kontrèman avèk anpil moun. Mwen kòmanse a zewo nan vi m. Mwen sot nan inivèsite, m antre ann Ayiti, m kòmanse a zewo. Mwen jwenn anpil opòtinite pa rapò a non fanmi mwen, pa rapò a stati mwen, m ta di, se konsa yo vle di li, pa rapò a klas mwen, jan yo vle eksplike l lan. E se yon verite. Sa vle di yon lòt jèn ki sot ann Ayiti, k al lekòl Harvard University, li gen dwa rive ann Ayiti e l p ap jwenn okenn avantaj, li p ap jwenn okenn pòt ouvri pou li, li p ap jwenn okenn opòtinite. Donk se sa ki diferans lan. Ke nou menm ki kòmanse a zewo, nou jwenn opòtinite, nou jwenn ouvèti. De lòt jèn ki kòmanse a zewo, yo p ap jwenn ouvèti, yo p ap jwenn opòtinite. Ditou pa. Donk se la ki enjistis pou nou wè kòman si vrèman. Mwen menm mwen grandi nan yon fanmi ki te viv avèk pèp la nòmalman. Nou jwe foutbòl avè yo, nou manje avè yo, nou dòmi avè yo. M pa gen yon fanmi mwen ta di aristokrat, la famille Vob. Okontrè, jan m di w, Charles Vob se nan inivèsite l ye. E matant mwen, Marie II, se lopital li resevwa tout kalte moun tout jounen. Ok. Ofèt, se konsa m kòmanse. Epi, lè m al travay avèk monnonk mwen, an 2002, nan yon konpani ki te vann ekipman, misye di mwen, gen nesesite pou kouran ann Ayiti, an 2002, sou prezidan Aristide. Èske w panse nou ka jwenn yon konpayi ki vann de motè ki ka fè kouran? Mwen menm kòm ti landeng, ti brigan, m kouri Etazini, m al wè yon konpayi yo rele Cummins, m vin wè yo, m di gade gen opòtinite ann Ayiti pou fè kouran, èske w gen yon motè ki ka fè kouran? Yo di m men motè, yo mennen mwen, yo gen motè pare, inite, bagay eksetera. Nou pa gen yon goud. Nou pa gen yon klou non, nou pa konn kòman nou pral fè l. Men, nou al wè Cummins pou nou wè kisa n ka fè. Nan fè odas, n al wè bank, n al adwat, may, nou jwenn prè, Cummins finanse nou, epi nou antre yon premye lo pou le Cap Haïtien e Senmak. Nou antre, m kwè, 12 inite. Se te yon premye pwojè, m pa konnen, 5 ou 6 milyon dola denvestisman. Cummins te ban nou yon 3 milyon, nou jwenn nan sistèm bankè a yon 3 milyon. Epi nou derape. Men, m poko gen kont an bank non. Kont an bank la poko ouvè non. Se la a m pral ouvè yon kont an bank, premye kont an bank mwen. E kounye a m pral ouvè l wi. Good. Nan premye chèk ki tonbe nan fen mwa a, m ouvè yon kont an bank epi m kòmanse ap grandi. Aprè petèt 6 mwa, 1 an, 2 zan n ap pwodui. Donk la, ou vin gen, ou vin gen kontra a peyi a, ou vle di? M vin gen kontra sou prezidan Aristide pou 2 pwovens, Okap e Senmak. Enteresan. Aprè sa, kounye a nou vin gen kontra pou Lè Kay e Tigwav. Nou vin gen 4 pwovens. Donk kounye a, Cummins wè n ap travay byen, yo ban nou kredi ankò, n achte yon lòt 10 motè ankò, n al enstale Okay e Tigwav. Good. Epi, nou lanse. Donk, nou fè 5 an n ap vann kouran an pwovens jiskaske vin gen apèl dòf pou Pòtoprens. Leta vin jwenn de motè ke yo ofri yo. Venezyela vin ofri yo motè pou mete nan plas kote n te ye a. Donk, y anile kontra pa nou. Epi Leta pran plas nou. Nou menm n al nan apèl dòf Pòtoprens an 2005 sou Gérard Latortue. Nou genyen apèl dòf la an 2005. Nou vin antre nan santral la kote nou konstwi. Nou vin avèk de motè nèf e kontra a te di nan fen kontra a tout envestisman nou fè ap rete pou Leta. Donk, m p ap rete nan politik la, m ap rantre nan detay ke w vle konnen yo aprè. Jiska prezan poko gen politik la, ou ap esplike eksperyans yo. An 2005, lè kounye a Aristide tonbe, madanm mwen, peyi a vin gen anpil pwoblèm, boulvès, nou deside ke n ta pral eseye fè yon biznis Sendomeng tou, avèk bo paran mwen. M te gen 3 pitit, m gen 2 gason, pi gran an gen kounye an gen 20, nan atè pral gen 23 zan. M gen yon pitit fi ki pral gen 20 an e m gen ti dènye a ki gen 12 an. Donk, m vin travèse Sendomeng epi pandan peryòd 2005 jiska petèt 2009, mwen move Sendomeng, mwen fè va e vyen, madanm mwen ak pitit mwen ret lòt bò, nou envesti nan yon izin bouji Sendomeng. Donk, pandan se tan, kouran te toujou ap fonksyone? Pòtoprens, jiska petèt 2005, yo kanpe l lè yo vin ranplase l pa santral venezyelyen. Donk, sa se premye pati nan vi mwen antank antreprenè, kòman m rive kote m ye a. Men, pou m di w, m se pitit, manman m se yon patisyè, m fè vi m chak jou, lè m sot lekòl, fò m pase nan patisri a pou m al travay. Grann vakans rive, si pou m sòti, fò m travay anvan. Lè m sot nan pwogram, 3 zè di maten, papa m fè m antre nan patisri a pou m al bere kwasan pou l ka peye m pou m ka sot nan pwogram demen swa. Donk, m antre nan patisri a 3 zè, m aprann fè pate, m aprann fè gato, yo fè m fè bè, yo fè m fè tout kalte bagay, jiskaske papa m aprann mwen sa yo rele travay. Donk, si m te bezwen fè pwogram, se travay di dabò, answit pwogram. Enteresan, e m kontan ke detay sa yo ke w bay yo, Dimitri, e petèt ke gen anpil moun ki wè siksè a, e se pou rezon sa ke nou òganize, nou fè, mwen fè emisyon sa presizeman, paske anpil moun wè siksè Dimitri, Dimitri chaje lajan, Dimitri se yon gran fonksyonè, men yo pa wè ke efò ke ou te fè oubyen difikilte ke ou pase pou w rive la. Gade w di ou aprann fè gato, ou aprann fè yon seri de bagay pou w avanse. Donk, se nan kontèks sa nou pote emisyon sa a lakay moun yo pou yo kapab gen yon motivasyon lakay yo. Ti, m p ap ba w manti, sèl bagay ke m dakò avèk sa moun yo di an, se vrè, yo gen rezon. Opòtinite ke mwen menm mwen jwenn paske m rele Vòb, petèt ke Pierre ou Jean p ap jwenn yo. Menm lè misye gen menm kapasite avè m ou menm nivo dedikasyon avèk mwen. Sa vle di ke peyi a pa ouvè pou tout pitit li. Edikasyon de baz ke m jwenn Sen Lwi Gonzag la, w ap jwenn de timoun Okap ou Okay ki pa ka jwenn edikasyon sa a, menm lè yo peye menm pri lekòl avè m. Donk gon enjistis sosyal e peyi a fè yon enjistis a tout pitit li ki pa ka jwenn menm opòtinite yo. Sa a pa gen manti nan sa. Se sa. Donk, byen malere. Donk, Dimitri Vorbe gen 3 pitit. Dimitri Vorbe marye. Dimitri Vorbe t ap fonksyone. Pi anchenman, lè w vin ap anchene karyè ou, ou anchene dirèkteman nan zafè kouran. Se sa. Fò m di anvan ke mwen genyen, m se pi gran nan fanmi m. M gen ti frè m Pacha ki rele Joël Edouard Vorbe. M gen yon lòt frè ki te jwe foutbòl ke tout moun konnen, Sébastien Vorbe, ki se dezyèm ti frè mwen. E ti sè m Naïke ki se pi piti a. Donk nou te 4, se mwen ki ene an. E Pacha ti frè m an Ayiti, misye gen konpayi pa li, eksetera. Ti frè m Sébastien viv Ozetazini, misye li menm te fè yon kòlè lè peyi a pa t bon, misye move lòt bò. E ti sè mwen toujou an Ayiti, Naïke viv an Ayiti. Enteresan, Dimitri. Donk, nou konnen ke la ou nou pale de istorisite ou, nou pale de anchenman de karyè ou, kòman ou te kòmanse, nou pral touche twazyèm pwen an, ki se difikilte ke ou rankontre. M konnen ke ou rankontre de difikilte, nou pral pale de domèn ou, pa trè, pa familyal, n ap vini nan fanmi lan aprè. E nou pral pale de difikilte ke ou rankontre nan domèn biznis ou. Bon, difikilte dabò ke w jwenn an Ayiti, se ke pou prete kòb an Ayiti, se yon bagay ki eksesivman chè, e enterè, to denterè an Ayiti yo eksesivman chè. E youn nan lòt gwo pwoblèm yo, se ke lè w gen yon peyi kote majorite moun yo ap touche yon salè de mizè, lè w ap antre yon pwodui ladwàn, se yon kastèt chinwa. Sa vle di ke dwanye a p ap ba w pase jan w vle pase a. Li vle fè yon deal avè w paske li bezwen fè yon ti kòb li menm, paske ti kòb li touche pa mwa a pa sifi l pou l viv. Donk, menm jan w gen pwoblèm sa a ladwàn, ou gen pwoblèm sa a DGI, ou gen pwoblèm sa a nan tout bagay, nan jan peyi a fonksyone. Menm polisye a, m toujou bay egzanp sa a. Polisye a ki wè m nan lari k ap pale nan telefòn, misye kanpe m. Lè pou misye ban m kontravansyon, misye reflechi de fwa, li pa vle ban m kontravansyon. Misye di m, nan patwon, m p ap ba w kontravansyon. M di misye poukisa? Misye di m, a non monchè, fò m fè kòb wikenn nan avè w patwon. Donk, peyi an p ap janm ka fonksyone nan sistèm sa a, toutotan ke tout anplwaye peyi a pa touche yon minimòm pou l ka dwat. Paske si misye fè 20 mil goud, li pa ka manje avè l, li pa ka mennen pitit li lekòl, li pa ka fè anyen avè l. Se yon bras pou l fè sou kote pou l fè l. Donk, antanke biznismann, ou oblije ap jere polisye, w ap jere ladwàn, w ap jere DGI. Transpò pou mennen machandiz ou ann Ayiti se tèt nèg. Kouran se pri tèt nèg lè yo ba ou l. Fliktyasyon ap monte desann, rezo pa bon, ou oblije gen bakòp jeneratris. Si w gen yon pwoblèm, pa gen yon lopital, lè w pral nan lopital la, pa gen bon swen de sante. Donk, antanke biznismann, se yon bagay ki trè difisil. Mentnan, peyi an, etranje pa vle ba w kredi lè w ap travay ann Ayiti. Yo vle se kach pou peye, paske yo pa fè peyi a konfyans, yo pè si gen yon deblozay, si gen yon pwoblèm. Pou yo pa fè pèt. Oblije mete mi w monte wotè sa a lakay ou, sekirite. Popilasyon p ap manje byen, pa travay byen, li pa vle wè w, li rayi w poutèt koulè w, poutèt sa w reprezante. Se yon gwo difikilte li ye pou biznismann tou wi. Du fait ke popilasyon an pa rekonèt li nan ou menm. Lè m rive Sendomeng, Èbi, lè moun nan wè dominiken parèy li, li fyè de li. Toutafè. Li kontan de li, li fyè de di misye se yon dominiken, menm lè se yon gran nèg, li di se yon dominiken gran nèg. Men lè misye ap pale ann Ayiti, y ap pale de nou, yo di men vye milat k ap souse san pèp la. Dayè, yo met tout milat nan menm panye. E tout tan m ap esplike yo sa, yo pa vle konprann. Yo pa konn afè Bidyo, Meuse, Bosan, Vòb, bagay sa yo se nou menm ki konnen yo. Pèp la li menm li konnen tout boujwa se menm. Dimitri se pou mwen tout bank peyi a, se mwen k nan kouran, se mwen k nan wout, se mwen k nan tout bagay. Yo pa byen konnen, yo pa fè diferans. Se sa. Donk, toutotan ke nou pa kreye yon peyi pou moun yo gen opòtinite pou yo fè kòb, y ap toujou rayi nou e peyi a p ap janm avanse. Donk, se sou se verite la lè m di yo gen de moun ki pa renmen m, ki pa kontan, alò ke se ede m ap ede yo, Herby. M ap ede yo konprann reyalite Ayiti. Ya, toutafè. Nou p ap ka kontinye machin nan machin blende tout jounen. Nou p ap ka kontinye met 8 sekirite dèyè nou. Nou p ap ka kontinye monte mi nou men wotè. Sèl jan pou n sot nan sa n ye a, se kreye opòtinite. Menm jan Dimitri ka jwenn yon prè bankè, fòk Herby jwenn youn tou, fòk Ti Jan jwenn youn tou, fòk Ti Pyè jwenn youn tou, selon sa l bezwen. Fò n pran risk. Nou pa ka pa vle pran risk. Donk, mwen m panse ke sa se, bon, n ap vanse pi devan, w a mande m lòt kesyon, n avanse. Enteresan, Dimitri. Nou pral pran kesyon de moun yo ap pran aprè. Nou pral touche pwen 4 la ki se jesyon de fami e karyè ou. E kòman w jere difikilte fanmi ou, pa difikilte, kòman w jere fanmi ou avèk karyè la. Paske sitou lè bagay yo melanje nan domèn politik, nan kesyon politik la, se si ke w pran de brimad, swa de paran w, swa madanm ou, swa pitit ou, kòman w jere sitiyasyon sa yo? Monchè gen 2 nivo. Premye nivo a se ke a nivo fanmi dirèk, madanm mwen, chans pa m, mwen te marye avèk yon moun ki menm jan avè m, ki konprann menm jan avè m e ki fè m konfyans. Donk nan fanmi mwen, pitit mwen tou toujou sipòte m nan tout sa m ap fè. E nan fanmi imedyat mwen, m pa janm gen pwoblèm. Nan fanmi vòb lan, m pral pi lwen avè w. Pa bliye m sot di w nou se yon fanmi lyon, se yon pakèt lyon nou ye. Depi yonn gen pwoblèm, tout vin pou lòt. Nou se yon fanmi ki ekstrèmeman demokrat. Nan fanmi an, gen moun ki te Lavalas, gen moun ki pa renmen Lavalas. Gen moun ki te nan Tèt Kale, gen moun ki pa vle wè Tèt Kale. Se pa kòmsi nou tout te nan menm bouyon, menm sòs. Men nou toujou respekte opinyon lòt la. Nou trè demokratik. Toutafè. Nan fanmi m sou bò granmè m, te gen pwoblèm depi sou Duvalier, gen ki te pran egzil. Genyen ki te pwòch, ki te byen a Duvalier. Philippe Vob te jwe foutbòl, li t al nan palè, misye pa t nan politik li menm. Li pa konn afè moun, li jwe sou palè avèk Jean Claude, men li pa t nan politik. Men genyen nan fanmi m ki pa t vle tande pale de pawòl Duvalier a. Donk, nous sommes d'une famille extrêmement démocratique. Donk, lè yo wè yon pitit yo, yon pa yo k ap sibi pou opinyon l, yo vin kanpe dèyè m. Yo pa al kanpe anfas mwen non, yo kanpe dèyè m paske yo p ap aksepte ke mwen pa ka pale. Yo p ap aksepte ke m oblije benn paske sa m ap fè a pa nan sans tout moun. Yo toujou pè, okontrè, pou vi m. Yo pa ta renmen m an danje, yo pa vle yon bagay rive m. Men, pa gen okenn nan fanmi Vòb ki p ap kanpe dèyè youn nan Vòb yo ki gen yon pwoblèm. Ke se fanmi imedyat ou fanmi akote a, y ap kanpe nan do w jiskaske yo bal sispann tire. Se tanperaman fanmi Vòb. Donk, okontrè, fanmi sa a, monchè, sèl bagay m gen pou m fè, yo te prete m non Vòb, fò m remèt yo non pwòp. E se pou sa gen anpil moun k ap oblije konprann. Mwen p ap sispann pale, depi yon moun ap voye monte sou mwen, m ap defann tèt mwen. Paske non Vòb la pa pou mwen. Enteresan, Dimitri. N ap salye tout moun ki branche sou radyo Multivox e ki branche sou live la tou. La famille Vòb, Yannick Vòb, Yannick Vòb, Annick Vòb, Yohann Vòb, tout moun sa yo k ap gade live la. Dimitri, si nou prale sou kesyon staff, nou konnen ke ou t ap antreprann Sogener, nou kapab di l konsa. Sogener, ou t ap jere yon staff. Kòman sa te ye? Nou pa pral fè politik, men n ap pale de dirèkteman eksperyans lan. Kòman sa te ye? Mizapa de sa fin stab, e ou vin kreye biznis Sogener ki t ap ede peyi a an kèlke sòt. E petèt ke moun ki anba live sa, petèt ke pa t konprann sistèm nan. Kòman ou t ap jere sa? Kòman sa te vini ye? E jiskaske yo vin koupe kontra a nan men w, kòman sa te ye? Bon, m te genyen anviwon prèske 450 a 500 anplwaye. Fò m di w ke mwen se yon nèg ki trè, m vle di, lè m avèk yon moun, m avè w nèt. M pa lage moun nan wout. E mwen trè sensè e m renmen moun ki sensè. Majorite anplwaye Sogener, majorite, kòmanse avè nou depi 2002. Sa vle di majorite anplwaye m gen plis ke 17, 18 an avèk mwen. 90 a 99 pousan anplwaye Sogener se Ayisyen natif natal. Lè nou pa t gen ekspètiz pou n fè de travay, n al chèche Dominiken, n al chèche Ameriken, n al chèche Alman, nou fè yo antre fòme anplwaye pa nou yo, jèn ki sot nan inivèsite yo, epi nou di yo mèsi bokou babay, jèn nou yo pran plas yo. Nou grandi. Santral Sogener te dirije pa Ayisyen sèlman. Direktè jeneral, direktè anba, direktè teknik, direktè depatmantal, chèf operasyon, chèf kad, tout se Ayisyen nèt. Gen 2 Ayisyen ki te travay avèk mwen, e 2 jèn inivèsitè ki sòti Kiskeya, lè frè Alcidas. E yonn nan yo se yon kokennchenn enjenyè elektrik, Anthony Alcidas. Kounye a misye kite peyi a apre Sogener, misye al viv lòt bò paske li p ap jwenn yon kote ann Ayiti k ap peye l salè l t ap touche a. Misye oblije ale, l kite. Ki se yon pèt pou peyi a tou. Non, ki se yon grann pèt pou peyi a. Donk, mwen menm bagay sa yo fè m mal. Donk, an jeneral, mwen pa dirije mwen menm, mwen dirije avèk ekip mwen. Mwen p ap pran yon desizyon teknik si se pa Alcidas ki di m sa pou m fè. Mwen p ap pran yon desizyon sou kabiran mwen si m pa chita avèk Stevenson Alcidas pou l eksplike m, oubyen avèk enjenyè Walter, enjenyè Como. Sa vle di ke nou se yon ekip, tout bagay fonksyone an ekip. E se konsa ke m dirije, se konsa y aprann mwen viv. Mwen viv avèk anplwaye m. Sekretè m, Magalie Latortue, pandan trè lontan, bon, m pa janm rele m sekretè, m toujou di se asistant mwen, paske li konn pran desizyon dèyè do m. E Magalie gen dwa ban m konsèy. M gen dwa wè l fè yon bagay, Magalie antre la, li di m pa fè l. Mwen di l kòman w pa fè l la? M di non, misye pa bon, m ap revoke l. Magalie di m pa fè l. M di poukisa? Li di m reflechi, dòmi sou li, demen ann pale. Demen lè m vini nan biwo m, li menm ankò, l vini, l chita, li di m monchè, sa w panse, men, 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 l ap pi bon si w fè l tèl jan, tèl jan. M pa yon makout, m pa yon diktatè, m se yon nèg ki gen yon tanperaman de fanmi m, men m se yon moun ki tande, m se yon moun ki pale, m se yon moun. Donk, se sa, se sa, se konsa m dirije staff mwen. E m panse ke m te gen konfyans staff mwen, e m panse yo te gen konfyans mwen tou. E m pa kwè jounen jodi a si w chèche nenpòt nan yo vle pale avè yo, ke y ap gen de bagay mal pou yo ta di de mwen ou de konpòteman m. Good, Dimitri. Kounye a la, Dimitri, nou konnen ke w te gen plis de 400 anplwaye ki t ap fonksyone avè w nan Sogener e kontra a koupe e malerezman e pou ou, malerezman pou peyi a tou. Donk, kòman sa te arive fèt e èske anplwaye sa yo kounye a, èske yo gen yon salè ke y ap resevwa de gouvèneman oubyen èske tout moun nan chomaj nan moman an? Non. E. 4, 3, 400 anplwaye ki t ap travay nan santral la jounen jodi a, aprè 2 mwa, Leta oblije m peye yo preyavi. Donk, m peye yo preyavi yo, m peye kòb yo, m dedomaje yo. Donk, yo menm, yo nan chomaj jounen jodi a. Nan sant, nan pati komès la, kote m te vann dèlko e m fè sèvis, m toujou gen anplwaye ki vann dèlko, k al fè sèvis pou kliyan, eksetera. Donk, pati komèsyal la toujou ouvè. Men moun ki te nan santral la, yo tout, yo chomaj depi sa fè petèt, m ta di 4 mwa. Ok. 4 mwa nan chomaj, donk, pi kontra koupe. Kòman sa te rive, kòman kontra fè koupe, Dimitri? Paske nou konnen ke w t ap fonksyone, e briskeman, kontra a koupe. Nou p ap nan politik, se jis de eksperyans lan ke nou vle eklèsi e moun ki petèt ap tande kòman sa pase. Bon, m pa pral antre nan detay ankò, jan nou te di se pa politik nou vle fè, nou vle pale de Dimitri, de eksperyans mwen, kòman m rive la, eksetera. Men, kontra a koupe de manyè ilegal, paske kontra, Leta pa gen dwa koupe yon kontra ke l gen avèk yon moun. E m ap di w, repèkisyon l genyen pou peyi a, se ke pa gen okenn konpayi entènasyonal k ap vle vin envesti ann Ayiti, paske si yo envesti avè w, epi kounye a w annik kareman koupe inilateralman kontra a, san okenn prèv, san anyen. Donk, ou te gen yon kontra avè m, se oubyen ou dedomaje m, oubyen w tann kontra a fini. Toutafè. Si w pa tann kontra a fini, ou pa dedomaje m, jounen jodi a m dwe labank yon pakèt kòb. M toujou dwe labank pa rapò a kontra a. Moun yo toujou monte nan tèt moun yo ke w ap fè milyon paske yo peye w milyon. Men ou menm ki se yon biznismann, w achte yon bagay 20 dola, w ap vann li 23 dola, se 3 dola w fè, se pa 23 dola w fè. Non, non, ditou pa. Donk moun yo konprann lè w fè fakti a, tout kòb fakti a al nan pòch ou, ki nè pa vrè. Donk m panse ke se yon move bagay ki fèt, se yon move presedan pou Leta, pou le futur. Sa vle di ke pou lèzot jenerasyon a venir, Leta p ap jwenn fasilman de moun k ap dakò vin envesti avè l paske yo p ap kwè ke Leta ap respekte angajman ke l gen vizavi de moun yo. Donk mwen se sa sèlman m gen pou m di. Rezon ki fè yo fè l la, m pa konnen, jiska kounye a m pa konnen, m ap tann. Men, bon, m tèt frèt, m tèt repoze, m ap tann. Enteresan, Dimitri. Donk, swit avèk sa, ou te oblije kite peyi a, paske difikilte yo te twòp pou ou, se sa? Bon, non, se pa vre. M ap di w, m ap klè, kòm gen moun ki mande m. Wè, toutafè. E mwen pa t prezidan direktè jeneral konpayi an. Prezidan direktè jeneral konpayi an, se li menm ki responsab devan lajistis. E w ap wè ke tout pwoblèm yo se sou mwen li ye. Sa vle di se kòmsi se avè m y ap chèche regle yon bagay. Donk, fanmi m pa t vle ke mwen vini. Mwen menm, si w konn tanperaman m, m t ap antre nan pwochen vòl la. Men, pou m pa mete fanmi m, paske m pa pou kont mwen. Toutafè. M gen yon fanmi 80 lòt moun. Ou sot di l la. Donk, kòm se sou mwen menm presyon an ye, m pa vle met presyon an sou fanmi m. Donk, si m antre ann Ayiti, tout 80 moun sa yo nan fanmi m ka santi ke yo an danje. Donk, mwen deside pa rantre pou le moman pou m pa mete yo menm an danje. E m ap tann ke sa regle pou m ka avanse. M ap tann sa regle, men se te desizyon pa m e fanmi m te mande m pa fè tèt di. Men, Herby, le jou jij denstriksyon k ap enstwi dosye a rele Dimitri Vorbe, m ap desann e m ap konparèt. M pa bezwen konn ki jij m ap parèt. Men m p ap aksepte ke yo fè de bagay ilegal. Komisè gouvènman ap rele m, li voye manda ki de bagay ilegal paske pa t gen flagran deli e nenpòt ki jiris ka di w sa. Donk nou wè gon motivasyon politik. Donk nou menm n ap tann vag motivasyon politik la pase e tout eksplikasyon pou nou vin bay, ke se lajistis, ke se gouvènman an, n ap toujou desann vin bay yo. Jiska jounen jodi a, yo poko yon fwa montre prèv de anyen de sa yo t ap di. M te fè yon ti videyo, m pa konn si w wè yo. M te wè l, m te wè l, enteresan, m te gad live la. Bon bagay. Defi pou yo montre yon fakti 12 milyon, yon fakti 11 milyon, yon fakti 10 milyon, yon fakti 9 milyon, yon fakti 8 milyon. Y ap monte tèt pèp la kont moun, men yo pa konprann ke se kont peyi a y ap fè l. Se kont biznis y ap fè l. Kounye an, biznismann se yon pwoblèm li ye ann Ayiti. Fòk nèg yo chanje datitid. E se pou sa pèp la ap kouri dèyè yo. Men m konprann yo wi. Paske ou wè m kòmanse pale, gad kote sa mennen m. Paske m ap pale. M te atann ke. Si m te pe bouch mwen, petèt ke sa pa ta mete m la. Donk fò m ta pe bouch mwen. Men si pou n chanje peyi a, fò n pa pe bouch nou. Fòk nou aksepte ogmante salè minimòm nan lè dola monte a 110. Fòk nou aksepte kreye richès pou malere ka jwenn opòtinite. Fòk nou aksepte ede yo jwenn finansman pou yo ka fè yon ti biznis, pou yo fè yon seri de bagay. Nou p ap ka rete nan achte revann, achte revann, achte revann, peyi ap kraze kanmenm. E pèsòn moun vin prèske pa envesti ankò. Prèske pèsonn, prèske pèsonn. prèske pèsòn akoz de sa. Ok, Dimitri, e donk li pa two ta pou kontra ta kapab retounen? Bon, tande m, pa gen, mwen menm kontra pase pou mwen, sa pa enterese m, m pa nan kontra ankò. Leta ap gen pou chita pale avèk mwen pou nou konnen kisa k ap regle a yon moman X ou Y pa rapò a tout dèt ke m genyen BNC, pa rapò a, paske mwen menm se yon kontra pwodiksyon nasyonal mwen gen nan men m. Lè m ap pwodui kouran, m al achte motè, m pran prè nan men bank ayisyèn, m gen 600 anplwaye k ap travay pou mwen, 400 adwat, 200 isit, eksetera. Se nan pwodiksyon nasyonal m envesti. Lè m pran jèn k ap sot Kiskeya, m fòme yo, m ba yo nivo, m ap pran jèn k ap sot nan lòt inivèsite. Mwen menm, m envesti nan peyi a, m envesti nan pwodiksyon nasyonal. Toutafè. Donk, mwen menm, toutotan m ka envesti, jounen jodi a m al envesti Sendomeng, m gen 600 anplwaye Sendomeng. Pou yon sèl rezon, Herby, pou w ka konprann. Ensekirite. Non sèlman ensekirite, kouran tou. Pwoblèm kouran tou. Mentnan, Sendomeng, lè w kòmande yon kontenè k sot an Chin pou l vin ann Ayiti, ou peye 800 dola pou kontenè a. Ayiti, lè w gen yon kontenè k sot an Chin k ap vin Ayiti, ou peye l 4000 dola pou transpò. 3600 dola anplis pa kontenè. Imajine w nan bouji a, m resevwa 60 kontenè pa mwa. Lè w fè 60 kontenè pa 3000 dola, si pou m antre Ayiti, l ap koute m 180 mil dola pa mwa anplis, wi, ke si m fè l Sendomeng, wi. Paske pò ann Ayiti yo twò chè. Paske kouran ann Ayiti twò chè. Paske anpil lòt bagay. Donk, Ayiti anpeche w envesti nan peyi l e Sendomeng li menm ap ouvè bra bay moun, lòt peyi ap ouvè bra bay moun. Donk, il fò ke nou louvri bra nou pou nou sispann di n ap vann peyi a, men pou nou fòse sektè prive antre nan pwodiksyon nasyonal, antre nan de bagay ki bon pou peyi a. Se avèk lòt peyi yo pou n fè lagè, wi. Toutafè. N ap pran. Paske lè w ap vann, se vann pou vann plis ke w achte nan men yo pou fè plis kòb, pou peyi an ka rantab. Fò w rantabilize peyi a. E se sa nèg yo pa vle tande. Pi gwo pwoblèm mwen se ke mwen di sa twòp. Mwen di yo pa fè sa, fè sa, pa fè sa. Donk yo enève dèske on nèg sektè prive ap foure bouch li nan bagay sa yo. Donk fò m kouri. Toutafè. N ap pran yon ti poz mizikal byen rapid, Dimitri, pou n kontinye avèk seyans yo. Ko yon modèl ou nan domèn biznis, nou konnen ke ou pa yon atis, ou pa yon chantè, èske Dimitri Vorbe gen yon domèn, gen yon modèl nan biznis, ke se swa an Ayiti, ke se swa aletranje? Bon, m ta di Bill Gates, paske misye se yon filantwòp, paske misye kwè ke nan chak dola l fè, li gen 20 ou 30 santim pou l remèt limanite. Li envesti kò l nan sante, li envesti kò l nan chèche vaksen, kounye a l ap chèche vaksen pou kowona. Misye se yon nèg ki, m kwè ke m renmen yon nèg tankou Steve Jobs tou, ki make pasaj li. Donk, se de moun ke mwen gen anpil apresyasyon pou li. Good. Èske e pou an Ayiti, ou pa gen yon modèl, swa familyal oubyen? Bon, nan sektè prive, modèl mwen an Ayiti se manman m. Paske m pa konn yon moun sou latè ki rid travayè pase fi sa. Li travay chak jou de 4 è di maten jiska 7 è di swa. Li pa janm plenyen. Mwen fè tout vi m, mwen pa kwè ke mwen fè, mwen asiste a 2 nwèl avèk manman m, paske li toujou ap travay lè moman nwèl. Li voye m kay granmè m e li menm se travay li te travay pou leve, li leve pitit li. Donk, mwen menm, egzanp mwen, se yon fanm ki pa gen parèy, ki se manman m. Good. E li toujou an vi, ni manman w ni papa w? Manman m an vi, papa m mouri tousuit aprè tranblemann tè la. Papa m te gen yon pwoblèm kadyak, bon, pa kadyak egzakteman, men nan fanmi nou, nou gen yon defo nan awòt nou k al nan kè nou. Donk, konsa m te pèdi tonton m e papa m vin mouri tousuit aprè l. E tonton m, Reginald Vorbe, ki se yon nèg tou, yon kokennchenn gason ki aprann nou fè biznis, ki viv avèk kè li. Se yon nèg ke mwen renmen anpil tou. E ki ale kite m bonè, papa m ale tou. E dènye, dènye, dènye sa k rete nan biznisman yo, se monnonk mwen Jean Marie ki toujou la, se ene fanmi an. Ki aprann mwen anpil bagay tou. Donk, nan fanmi an, nou chak gen de bagay byen espesifik ke w ap jwenn kay de moun nan fanmi an. Enteresan, Dimitri. E dezole pou pèt ke ki genyen nan fanmi lan. E konfli, e nou pale de konfli ke ou rankontre nan domèn nan. E si nou prale nan biznis, nou pa prale de biznis ou fas gouvèneman, se pa sa nou ap pale, men de konfli ant biznisman ak biznisman, èske ou fè fas avèk sa? Bon, m ka ba w wi, nan fanmi m, lontan, te gen de konpetisyon ant fanmi, anfen, twa ou kat nan fanmi an, paske jan m di w lan, se pa tout fanmi an ki nan menm biznis, ki te nan de konfli avèk dòt fanmi ki nan menm biznis yo pou yon rezon ou lòt a yon moman. Men, grandisan, lè m grandi mwen menm avèk sitou kouzen mwen, Ti Reji, ki nan plizyè biznis avèk mwen tou, e nou te elimine pwoblèm sa yo e nou te fè ke moun tolerans lan egziste. Nou te travay pou ke diferan konpetitè ka chita sou menm tab. E nou te reyisi menm nan biznis kouran an, mete tou lè 3 konpayi kouran yo chita otou yon tab pou nou pale de peyi, pou nou te pwopoze Leta des pistes de solution a pwoblèm kouran. Nou te fè yon bèl etid e se 3 konpayi kouran yo ki te met ansanm. Donk, efektivman, toujou gen sa nan peyi nou nan le tan de fanmi k ap fè konpetisyon nan biznis e ki gen pwoblèm yonn a lòt. Men nan jenerasyon pa m nan, nou travay anpil pou nou chanje sa. E jan m di w, mwen, kòm egzanp, m gen kouzen m Ti Reji ki goumen pou sa e nou te reyisi fè de bagay ke jenerasyon anvan an pa t konn fè. Toutafè. Bon bagay, Dimitri. E donk, te gen konfli nan fanmiy lan avan, pi nou mete tèt nou ansanm, nou jere sa. Enteresan. E nevyèm pwen an, nou rive nan nevyèm pwen an, e ki se jesyon. Epi, tann yon moman, Ebi, Ebi, tann yon moman, m ap pwofite de sa. Gon moun ki di, you guys monopolize everything. Se sa k pwoblèm nan. Ou wè, èske ou konprann? Ann Ayiti gen de mantalite. Moun yo konprann ke, kòm mwen, m se yon nèg ki nan yon sektè, poutèt koulè po m, sa vle di se mwen k nan transpòte bato, se mwen k nan pò, se mwen k nan gaz, se mwen k nan, alò ke m pa gen anyen pou wè nan okenn nan biznis sa yo. Manman m gen yon patisri e m te nan kouran. M pa gen lòt biznis. Tout lòt biznis ki nan sektè prive yo, se pa mwen menm, ni fanmi m, ni boujwa pa yon sèl kòd fanmi. E pa vre ditou. Se kòmsi jounen jodi a m ta di, paske gon nèg klas mwayèn ki te fè yon bagay, sa vle di tout nèg klas mwayèn se vòlè. Ce n'est pas vrai. C'est une mauvaise perception qu'il faut apprendre à laisser de côté. E moun sa genlè pa t la lè m t ap pale o debi, pou mwen rekonèt ke yonn nan pi gwo pwoblèm peyi a fè fas a li, se ke peyi a pa bay tout pitit li. Mwen viv li mwen menm. M te byen a 2 polisye. Nèg yo al labank, y al fè yon prè pou 2 ti bis. Yo te bezwen achte 2 bis nan men yonn nan dealership yo pou yo fè transpò. Yo pa bay nèg yo, malgre tout papye yo ranpli eksetera. Nèg yo vin wè mwen. Mwen fè, m rele bank lan, bank lan di m depi w siyen, y ap ba yo. M annik siyen, yo bay nèg yo prè a, nèg yo fè 2 zan yo peye kòb la san pwoblèm. Bank lan te gen dwa pran bis lan an kolateral, bis lan pa ka sove. Yo pa, yo refize ba yo l. Men lè m siyen an, akoz de siyati m, yo ba yo l. Li pa posib. Mentnan, m gen yon lòt zanmi m ki nan biznis k ap fè de pwodui ann Ayiti. Yon bèl ti biznis. L al mande bank prete l 10 000 dola ameriken pou l agrandi bagay li a. Yo pa janm ba li l. M oblije ba li l mwen menm pou m kapab ede l. E li reyisi li menm tou. Donk, mwen konn anpil istwa de moun klas mwayèn, de moun de byen k ap fè ti biznis k ap mache, ki bezwen agrandi biznis yo e ke yo pa janm vle ede yo ni ba yo opòtinite. Se sa senatè a depite yo te sipoze ap regle nan chanm wi. Ap vote de lwa pou ouvri kredi a, pou fòse bank lan, depi w fè plis ke 20 pousan pwofi ou 10 pousan pwofi, yo di w fò w pran tan pousan nan pwofi a pou w reenvesti l nan kredi, nan bay moun opòtinite, eksetera. Se sa Leta sipoze ap fè kòm wòl. Se pa gouman l ap gouman a moun non. Kreye opòtinite pou moun. Enteresan, Dimitri. Pandan ke w vin sou pwen sa, gen yon moun k ap swiv live la ki poze, m ta pral poze w kesyon sa, e gen yon moun k ap swiv live la ki poze kesyon an tou. E li kapab se yon pèsepsyon, li kapab se yon bagay ki te rive e ke moun yo kenbe l kòm yon bagay ki kouran. E anpil moun twouve ke si toutfwa yo vle al envesti, pe enpòt yon bagay nan peyi a, boujwa yo pa ba yo aksè, pa ba yo pase. Donk, èske se vre, èske se yon pèsepsyon, èske se yon bagay ki kouran, oubyen ou konn tande sa, sa fèt? Ce n'est pas vrai, ce n'est pas vrai. Se yon pèsepsyon li ye, ban m di w. Volim senatè k gen la ki ouvè biznis, k antre nan vann siman, k antre nan vann blòk, k antre nan vann fè, k antre nan tout bagay. Kiyès nan sektè prive a k janm anpeche? Sa k genyen vreman, se ke lè yon nèg vin ouvè yon ti biznis, ou pa gen ren. Nèg sektè prive a k gen ren, misye ka koule w, l annik bese pri pwodui a sou ou, epi ou menm li frape w atè, de manière légale. Se sa yo rele konpetisyon. Konpetisyon, misye tiye w. Donk, si ou pa gen ren Men yon nèg ki nan dyaspora k antre an Ayiti, ki gen anpil kòb ki vin envesti an Ayiti, bon, gon pakèt an Ayiti ki se pa boujwa ki gen gwo biznis, ki gen anpil kòb an Ayiti. Se pa boujwa sèlman ki gen kòb an Ayiti non. Non, ditou pa. Gen anpil boujwa an Ayiti ki se malere tou wi. Gen anpil boujwa ki pa gen yon goud nan mouda yo an Ayiti. Yo rele yo bouda chire tou wi. Sèlman nan pèsepsyon moun nan, se sa l ye. Gon pakèt moun, gen Ayisyen k rive tou, k fè anpil kòb nan peyi a, ki gen kòb, ki gen gwo biznis, ki te gen lajan, gen dyaspora k antre. Ki jis underground. Donk, se pèsepsyon ki konsa ke fò n chanje. Men se vre, il n'y a pas la protection du consommateur. Se sa k pwoblèm nan. Fòk te gen yon lwa konsa pou pwoteje le consommateur. Gen yon moun ki di m pa bliye poze, pran kesyon pa l la. E nou pral pran kesyon yo nan yon lòt pati aprè, paske gen anpil kesyon ki gentan pase, men nou pral bay yon ti tan pou n pran kesyon yo aprè. Donk Dimitri, e ou byen pale, e mèsi pou repons lan tou, paske e ou konnen e stil de emisyon sa li trè enteresan, paske li pote moun yo a reflechi de yon seri de bagay. Menm mwen menm ke m petèt te konprann li otreman, e jan w t ap di l nan kòmansman emisyon an, moun yo konprann bagay yo otreman tou. Donk eklèsisman sa li trè enteresan. Nan dizyèm pwen an Dimitri, e kote finansye, e m pa pral vrèman sou sa. E nou pral pale de souvni. Èske gen de bagay ki make w, swa bon souvni oubyen move souvni nan swa nan karyè ou, swa nan lavi pa w pèsonèlman? De. Bon, bon souvni, wi, m gen anpil bon souvni. Bon souvni, lè ou bay yon pwochen w yon koudmen, lè w ede yon jèn, mwen viv yon jèn ki ta pral nan inivèsite an Frans, ki pa t ka peye vwayaj li, e mwen ede l ale, li retounen avèk yon diplòm, e lè l vini, li te pote yon ti kado de la Frans pou mwen. Enteresan. E mwen gen lenpresyon ke tout vi l, li p ap janm bliye ke mwen te ede l rive. Donk, achievement sa ke m fè a mwen menm, li beni m. E li fè chak jou ke mwen remèsye gras ke m ka fè bagay sa yo. E m pran plezi nan fè sa. M amize m lè m fè sa. Sa ban m yon santiman d'humain, d'être humain. Donk, m renmen fè l. E se yonn nan bagay ke m renmen. Yonn nan bagay ke mwen ka di w desepsyon, monchè, m tèlman beni. TVA 30, Safety Promo et Jeanne Douce vous présente Eksperyans Mwen. Eksperyans Mwen, yon show ki la pou fè w dekouvri e konprann eksperyans pèsonaj piblik nan kominote nou an. Vous recherchez une source de motivation? Écoutez tous les jeudis à 7 heures PM, Eksperyans Mwen sur Radio Multivox. Chantè, mizisyen, ekriven, elatriye ap disponib pou reponn a tout kesyon. Découvrez. Découvrez. Les expériences des autres avec Herby Decille. Enfin. Enfin du neuf à la radio. M pa ka di, m pa ka pale de move souvni non vrèman, paske jan m di w, m se yon nèg ki beni. Bon, m ap di w vrèman move souvni ke m genyen, se pa nan biznis, se nan vi mwen. Se lè frè m te pran yon bal pa cha, e lè misye rive lopital, sa te pran nou, m ta di 48 èdtan pou nou konnen kisa k te rive misye. Donk premye è de tan lè m tande yo tire misye, mwen, m te enkyè, sa vle di vi nou te kanpe, nou pa t konn sa k n t ap fè, nou pa t konn kote n ta prale. Epi lè nou pati a misye, nou vin rive lòt bò, nou te pè ke misye te vin paralize. Donk se te yon moman terib. Donk kounye an misye vin paralize, nou vin konnen l paralize. E se pi istwa pi di nan vi mwen, men se pi bèl istwa nan vi m tou. Paske pandan se te yon bagay ki te di, misye montre m kouraj li, e menm lè w paralize, sa w ka ye, sa w devni, moun ke w ye a. Donk se misye, misye aprann mwen de bagay, jounen jodi a, misye se fòs motivasyon nou tout nan fanmi an, paske sa pa dekouraje misye. Misye travay tou, misye al, misye gen pitit li renmen yo, misye tèt misye pi bon pase m, misye pi eklere pase nou tout, e misye pa janm plenyen. Donk misye se fòs mwen, misye se fòs motivasyon mwen, misye se yon pakèt bagay pou mwen. Ok. Misye se ti frè m, men m gen lenpresyon apre aksidan misye vin gran frè m. Bon bagay Dimitri. E nou pratikman pral pran kesyon. E nou pral pran kesyon paske nou pratikman rive nan fen emisyon an paske ou prèske di tout bagay e ou fè yon bèl retrospeksyon apwopo de eksperyans mwen. apwopo de eksperyans ou. Donk, n ap pran kesyon yo, an atandan n ap jwe yon ti mizik, epi n ap pran kesyon yo. E gen yon moun ki di, ki konsèy ou ka bay yon moun ki gen kapasite, ki gen volonte e ki gen mwayen, men ki pa gen mwayen ekonomik, ki bloke akoz de sa? Ki konsèy ou ta kapab bay yon moun? Al pase pou mwen mizik Mister Blanc an. Chèche mizik Mister Blanc an pou mwen epi m pral ba w repons lan. Men fò w ban m Mister Blanc an. Mister Blanc. Ban m chèche l pou ou la. Donk, moun ki mande m kesyon an ki gen pwoblèm, enben, mon frè, m ap di w. E m konprann ou. Il faut que nou met tèt nou ansanm. Pwoblèm nan p ap ka rezoud pou yon sèl moun. M ap ba w yon ti ide. Ou imajine w ke tout moun met ansanm epi nou deside ke nou pral devlope peyi a, nou pral devlope vil yo. Nou pral fè yon sistèm rapid tankou Colmado yo. Pou fè yon sistèm Colmado atravè peyi a, sektè prive aksepte finanse moun k ap met bagay yo nan Colmado a, moun nan zòn yo jwenn yon pwodui, yo jwenn yon ti kote pou yo danse, yo jwenn yon kote pou yo rilaks kò yo, epi gen yon aktivite ki tou fèt nan komin yo. Donk, yon ti biznis konsa, Colmado a se yon bon ti biznis. Li pa mande anpil kòb, men fòk sektè prive aksepte finanse pwodui w yo. W ap tou met mizik nan zòn nan pou moun nan vin danse, ou mete ti chèz ou deyò, moun yo ka vin jwe domino, ou vann yon ti manje. Ou gen ti famasi w ladan l, li gen tout ti bagay li chita ladan l. Men pou l reyisi, fòk Leta ta anbake ladan l, li ta envite sektè prive a. Olye Leta ap goumen a sektè prive, olye Leta ap fè politik, olye nèg yo ap fè tenten, mete yon tab, met tout moun chita nan tab la, vin di yo, mesye, fò nou kreye richès pou peyi a ka mache. M pral ede nou vann pwodui nou an pwovens, m ap ankadre nou, m ap garanti moun ka pral fè biznis avè nou, an atandan nou mèt bay moun yo kredi. Fè kòlmado a, fè ti restoran an, fè ti famasi a nan menm biznis lan, epi w ap wè si komin yo p ap kòmanse gen ti aktivite ladann, ti mizik, ti danse, domino ap jwe. Kreye yon anbyans nan peyi a, leve peyi a menn. Li fèt Sendomeng. Se bagay ki pi fasil pou fè wi. Bon bagay e Dimitri e nap salye senatè Don Kato ki live sou emisyon la. Antonio Cheramy nan emisyon. Gon nèg ki mande èske Dimitri gen poul vin fè biznis Ayiti ankò? Bien sûr, poukisa m pa vin fè biznis Ayiti a? Se pa premye fwa non ke yo kouri, ke yap bay fanmi m pwoblèm. Sa fèt 3 ou 4 fwa deja. Selon gouvènman k monte an, yo panse ke yo gon pwoblèm, ou gon pwoblèm avè yo, ke w pat nan kan yo. Yo te kouri dèyè fanmi m tou, ni sou poutchis, ni sou lavalas, premye lavalas la, e te gen plizyè pwoblèm. Men, sa pap anpeche. E gen yon moun ki di ke Herby mwen plis bezwen èd Dimitri, li mèt sou fòm yon prè, yon jeneratris pou m reyalize yon chanm fwad nan Gonayiv. Èske l posib pou èd sa paske m ekri l anpil m pa jwenn repons. E sa pral depann de gwosè jeneratris ke l bezwen an. Mwen pa gen ti jeneratris. Jeneratris pa m yo kòmanse apati de 20 kilowat. Men si 20 kilowat la ka bon pou li, e avèk plezi, misye pral nan Sogener sou wout ayewopò a, l ap mande pou Stéphane Jacques, e m ap gade avèk yo kijan yo ka fè, men misye ap bay yon down, epi y ap finanse li sou rès balans lan. Bon. Avèk plezi. Men sa depann de size li bezwen. Si se 20 kilowat ou plis, pa gen pwoblèm. Si se mwens ke sa, m pa gen ti jeneratris piti sa. Anslin, Anslin Glino ou Vilbert, ou jwenn repons lan. E n ap pran lòt kesyon. Gon yon kesyon Gonzales poze Dimitri, m pa konn si w wè kesyon sa, yon kesyon an anglè. E m ta kapab li l, ou wè l? As a business leader, don't you think that's necessary to change the narrative of relying on politicians, but promote free enterprise? Politicians are the problems, so why keep asking them? Ok, ban m reponn misye. M ap di misye. Se pa politicians nan non ki pwoblèm. Ozetazini, nou gen gouvènè Cuomo ki se yon gouvènè New York ki se yon bon politisyen e ki ede peyi l. Fò nou chwazi de bon moun. Men nan tout peyi gen politisyen e ap oblije gen politisyen. Mentnan se politisyen yo pou fè lwa yo, se politisyen ki pou ankadre peyi a. Donk fò nou chwazi de moun ki ka ede nou konstwi yon peyi. Nou pa gon pwoblèm politisyen non, nou gon pwoblèm moun ke nou chwazi pou fè politik. Ok. Bon bagay, pa bliye ke emisyon sa rantre lakay ou gras a Jeanne 12, Safety Promo, TVA chaîne 30, Télé Variété chaîne 30. Avèk Herby de CEO, ou kapab al follow paj mwen pou next pèsonaj ke n ap gen nan emisyon sa. Gen Jamix ki poze yon kesyon Dimitri ki di mande Dimitri ki pi gwo lòt reyalizasyon ke l gen pou peyi a aprè kesyon kouran an? Ki pi gwo reyalizasyon ke w genyen pou peyi a aprè kesyon kouran an? Bon, rèv pa m pou peyi a se sa w wè m t ap pale w de li a talè a. On sistèm de distribisyon nan tout peyi a. Mwen bouke ke tout moun nan sektè prive a se achte revann sèlman. Rèv pa m se on rèv ke mwen, mesye Fritz Brandt kòmanse. M pa konn si m ka pote kole avèk misye, men Fritz Brandt travèse peyi a an antye e l ap ede peyizan yo, l ankadre yo, li fè pwodiksyon nasyonal. Misye mete yo an sak, tankou pwodui Ti Malis, misye fè lwil, misye fè diri, misye fè yon seri de bagay. Donk mwen menm si gon bagay m ta renmen bay peyi m, se kòman m kapab rive ankadre vre pwodiksyon nasyonal la pou n fè distribisyon pwodui a e pou nou vann pwodui n menm lòt bò. Donk m espere ke m ap ka fè rèv sa. Bon bagay. Genyen. Wi, Ti Malis, Ti Malis se yon bagay serye e pwodui Brandt yo, sensèman, monchè chapo ba devan Fritz Brandt ki ap fè yon travay ekstwòdinè nan Latibonit. Misye se yon nèg serye, misye se yon nèg ki gen anpil vizyon, misye se yon nèg ki renmen peyi l, misye pran anpil frap nan peyi a e poutan misye pa fatige, misye kanpe la, misye ap goumen. Bon bagay. E nou bat bravo pou sa, de moun ki ap ede peyi a. Donk se sa nou bezwen. Gen Lodji ki di, Herby mwen gen yon pwodiksyon mwen bezwen mete sou pye, yon pwodiksyon, so èske l ka kite email li pou m ekri l, èske w kapab kite email ou pou yo ekri w, èske w gen yon email piblik ke w kapab bay Dimitri? Non, e wap wap bay misye a DM ou menm wap voyel pou li ou menm, wap bay li email la ou menm. Ok. Misye mèt DM ou ma baw email la pou ba li. Se yon demwazèl Loudji ou kapab voye yon email banm, voye yon mesaj ban mwen sou Instagram mwen epi map map ba ou l, map ba ou l. Why we can we cannot export out of Haiti? Bon, why we cannot export out of Haiti? Paske nou pa konpetitif. Paske lè pri kontenè w lan ap kite Ayiti pou l al Ozetazini se 4000 dola, ou pa konpetitif. Lè w pa pwodui an mas, ou pa gen volim, ou pa konpetitif. Kòman pou export? Ou pral vann yon diri lòt bò a 10 dola kilogram, epi blan an vann pa l la a 4 dola kilogram. Ou pa konpetitif. Donk sèl jan pou vin konpetitif, fò w travay an volim, fò w gen kouran a bon mache, fò w gen wout, fò w gen pò a bon mache, fò w gen bon mendèv kalifye, epi fò w gen ekspètiz nan sa w ap fè a, e lè sa a w ap pwodui, w ap vin konpetitif. Nan bouji m fè Sendomeng nan, akoz de tout sa mwen jwenn, mwen konpetitif, mwen vann pwodui m yo nan tout Lèzetazini, mwen vann li an Ewòp, mwen vann li nan Matinik, mwen vann li Gwadloup, mwen vann li tout kote, paske m konpetitif. Lemonn antye pa gen kado. Non, se konpetisyon. Etazini ouvè pòt li pou nenpòt moun. Se zewo taks wi m peye lè m ap antre Etazini a pwodui m yo. Zewo taks. Men, m oblije konpetitif. Toutafè. Bon bagay e Dimitri gen yon zanmi ki di Abi mande l kijan m ka jwenn sipò l pou yon ekip foutbòl timoun 18 an ki fèk fonde. Bon, nan moman bagay yo difisil, m pa ka bay sponsor, mwen nan kouri, nèg yo konn nan kisa m ye, si m t Ayiti, se serait avec plaisir. An pasan Dimitri, e bon bagay mwen m felisite w tou pou zafè sosyal, ou se yon moun ki toujou prè pou ede, bay kontribisyon nan zafè sosyal, e sitou sou rezo sosyo, donk nou bat bravo pou sa. Genyen yon lòt zanmi ki di Dimitri m ap mande w pou ta antre nan vil Pò Sali pou vin ede nou. Donk lè Dimitri vini nan peyi a l ap jere sa. E genyen yon moun ki poze yon kesyon, Will the system of electricity on card work in Haiti? Many people in Haiti pay for credits to use the cell phone. The system is in use in many other countries. Bon, wi e non. Sistèm selilè an Ayiti se yonn nan premye rezon ki fè ke moun gen mwens kòb, paske yo sèvi anpil a telefòn, entènèt kounye an tou. Moun sèvi a entènèt. Plis ou bay sèvis, ou pa kreye richès, moun yo pa pral okenn kote. Ou wè Patrice Baillard anba live la. Plis malere ap travay, ap fè kòb, plis Patrice Baillard pral fè kòb. Patrice Baillard, bonswa. Kòman w ye? Access Haiti, plis Access Haiti pral genyen moun k ap ka peye sèvis yo. Digicel ap gen plis kliyan, kouran ap gen plis kliyan. Premye bagay pou w fè anvan w bay moun sèvis, se ba l travay, kreye richès, met kòb nan pòch li. On moun pa gen kòb nan pòch li, poukisa tout lopital nan peyi a an fayit daprè ou? Paske moun yo pa ka, moun yo pa ka peye lopital yo, a ki kòb yo pral peye l? Poukisa èske ou pa ka gen moun ki gen sinema? Poukisa moun pa al nan match foutbòl pou yo peye match foutbòl? Paske yo pa gen lajan nan pòch yo. Moun yo p ap travay. Fòk nou kreye richès dabò. Si nou pa kreye richès, tout rès bagay yo se lave men siye atè. Good. Gen anpil kesyon, Dimitri. Genyen Vital k ap viv Ottawa ki poze yon kesyon. Èske sektè prive a pa peye politisyen yo pou bloke lwa ki ta fasilite pou bagay pou dyaspora a? Ban m di w, ou wè sa yo rele politisyen an, ban m di nou yon bagay jodi a, si nou vle kwè m, kwè m. Anvan yon nèg al nan eleksyon, djòl misye dous, l ap di w tout sa w vle tande. Lè yon politisyen fin rive nan pouvwa, pa gen okenn nèg sektè prive ki ka fè l fè anyen. Dayè, rèv politisyen an se pran plas nèg sektè prive a. Misye plis anvi fout ou deyò pou li menm li ka vin fè kòb pa w la, paske li gentan wè w ap fè kòb, li bezwen pran plas ou. Politisyen pa konn nan griyen dan a nèg sektè prive, tande. Jamè! Se kouto anba gòj pou tout nèg nan sektè prive. Yo fout kouto a menm longè, yo mete l nan pèp la, yo mete l anba gòj. Sèl bagay yo toujou reyisi fè, yo fè pèp la konprann ki se sektè prive yo. Yo mete nou youn anfas lòt pou yo menm yo ka kontinye viv byen, pou yo ka kontinye manje, pou yo kontinye fè tout sa y ap fè a. Majorite gagòt k ap fè yo, nou konn kote yo sòti. Se pa nan sektè prive a yo sòti. Men, nou gon sektè prive ki lach. Wi, sèl Kato. Se pou sa yo pa vle wè Kato. Paske Kato refize antre nan bobin fil sa yo avè l. Mwen menm mwen te byen a Kato. Kato se frè m. Mwen konn kiyès Kato ye. Se pou sa m te byen a Kato. M pa t byen avèk 90 pousan depite a senatè. M pa t byen a okenn nan yo non. M pa byen avè yo. Paske m pa konn nan ti jwèt avè yo. On pil moun ap di, oh m se patwon Kato, Kato te konn fè on pakèt bagay. Kato pa janm gen aksè nan okenn ministè non. Kato pa gen moun nan ministè ki te konn ba l chèk ni lajan non. Misye pa t gen plak ofisyèl non. Li pa t gen nèg a zam non. Kato pa janm gen zam sou li non. Kato se on megafon li toujou gen nan men l. On nèg rayi m pou Kato, se bagay gade w. Mwen m renmen Kato, Kato se frè m e m ap defann misye toutotan misye ap fè sa k kòrèk. Bon bagay e n ap planifye pou nou gen Don Kato e senatè Antonio Cheramy nan eksperyans mwen yon jedi. Dènyè kesyon, gen yon moun ki di, ki richès sektè prive a kreye ki pi bon pou malere? Bon, tande m. Sektè prive a pa gen wòl pou l kreye richès. Sektè prive a gen wòl pou l fè kòb. E lè l fè kòb, Leta gen wòl pou l touche taks nan men sektè prive a pou li menm li kreye espas pou l kreye richès yo. Plis teren an bon, plis sektè prive ap vin envesti. Tout tan yo mande m poukisa m pa al ouvè yon patisri Gonayiv, poukisa m pa al ouvè yon patisri Senmak. Poukisa m pa al ouvè yon patisri Senmak? Paske l p ap mache. M pa pral yon kote ke m konnen yon bagay p ap mache. Depi m konnen l t ap mache, ou panse m p ap vini? Se lajan m pral fè wi. Toutafè. Donk se kondisyon yo pou kreye pou moun yo vini. Depi m konnen gen moun Senmak ki pral achte pati, pate 50 goud, pate 100 goud, gato 1000 goud, ki ka peye yo, m ap deplase m prale. M pa fè biznis pou m fè moun plezi. M fè biznis pou m fè kòb. Toutafè. Mentnan, lè m fè kòb, Leta gen wòl li pou l vin pran mòso pa l la, pou l fè wout, pou l kreye lekòl, pou l ramase fatra, E anplwaye, pou l kreye anplwa. Anplwaye tou benefisye, moun k ap viv Ayiti benefisye tou. Byen si, yo jwenn kòb ona yo pou yo ka al touche ti kòb ona yo. Mwen, m peye kòb ona pou anplwaye m. Men, fò m rele anmwey lè yo pa ka jwenn prè yo, lè yo fè yo peye 22 pousan enterè olye de 3 pousan, fò m rele anmwey pou anplwaye m. Bon bagay Dimitri, nou pap pran kesyon ankò, nou pratikman rive nan fen emisyon an. Dimitri, nou konnen ke nou nan peryòd de pandemi, e ki konsèy ke w ta kapab pote pou de moun, e tout moun kap swiv live la, e ki konsèy pou jèn tou ki reve fè siksè nan lavi yo, ki reve travay, ki reve fonksyone, ki konsèy ke w ta kapab bay jèn sa yo? Bon, pa dekouraje, met ansanm, premyèman, pou pandemi a, Lave men nou, maladi a se yon maladi tout bon. Gen anpil Ayisyen nan dyaspora New York ki mouri nan maladi a. Frontline workers Ozetazini se Ayisyen yo ye. Polisye yo Ayisyen Ozetazini. Nèg ki nan anbilans yo Ayisyen. Gen anpil ki mouri. Pwoblèm nan se ke tout bon, tout kantite Ayisyen sa yo vin Ozetazini paske y ap chèche yon meyè vi. E menm yo menm nan dyaspora, lè yo vle tounen an Ayiti pou vin envesti, li pa fasil pou yo. Leta pa ankadre yo. On dyaspora ap antre Ayiti, l voye bagay Ayiti pou l antre, ladwàn kwoke chòt yo depi anlè. Lè nèg yo rive Ayiti, moun yo wè yo se tankou on vyann k ap vini, yo pral manje. Depi anlè yo kole dan sou yo. Donk, menm dyaspora a pè vin ann Ayiti paske bagay yo difisil pou li. Donk, mwen m ap di nou, se yon sèl jan peyi a ap sot nan sa l ye a, se nan tèt ansanm, se nan refleksyon. Se pa nan zizani, se pa nan rayi youn lòt, se pa nan goumen, se pa nan lonje dwèt sou lòt, se nan kreye yon sistèm, yon peyi, yon jistis, yon bagay ki pou pèmèt peyi nou avanse. Donk se ansanm pou n fè l, fòk nou avanse, fòk nou pwogresis pou n chanje peyi a. Bon bagay Dimitri mèsi enfiniman pa bliye moun ki tap swiv live sa ou kapab al follow Herby de CEO H E R B Y T H E CEO sitou Dimitri mèsi anpil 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 dèske ou te reponn a envitasyon an e m panse ke ou satisfè de show a tou ou satisfè de kesyon ke ou te jwenn yo epi wi. Monchè mèsi anpil, m te kontan anpil, se yon plezi pou mwen, se premye fwa, se pap dènye fwa, jan m di, mwen chwazi bay tèt mwen yon misyon e m pap kanpe nan wout, misyon m nan se ke mwen vle jwe wòl sa yo rele yon influencer, influencer nan ki sans? Pou m fòse moun fè sa k kòrèk, pou m denonse sa k pa bon, pou m kouri dèyè sektè prive lè y ap voye pye, pou m kouri dèyè politisyen nou pral chwazi yo, pou m kouri dèyè nou menm tou kòm pèp lè n ap fè dezòd, lè n pa fè sa k kòrèk yo. Paske si nou pa san filtè, nou p ap gen peyi, nou p ap ka chanje l. Donk mwen menm mwen pa bezwen fè politik, sa pa enterese m. Mwen sibi deja, mwen pran kou deja, yo kouri dèyè m pou yon seri de bagay, sa pa enterese m, m ap sakrifye l pou nou. M ap met gason sou mwen. M p ap nan eleksyon, m pa pral sipòte pèsòn, sa pa enterese m. Se twòp magouyè. Men, m ap san filtè, m ap rete, m ap konekte avè nou, m ap desann atè plat, m ap vin wè nou. Moun mèt fache, nou pral pale nèt, nou gen pou n tande vwa m, nou gen pou n wè m, n ap pale nèt. Kenbe rèd, m renmen nou anpil, one love. Bon bagay Dimitri, mèsi enfiniman e dèske w te reponn apèl epi n ap kontinye sou rezo sosyo yo epi m panse show a anrejistre. Mèsi tout moun ki t ap swiv radyo Multivox. Pa bliye ke emisyon sa te rantre lakay ou gras a Safety Promo, Jeanne 12, TVA chaîne 30. Dimitri, mèsi, n ap ale.